drôle. Antre cheri, antre, antre, men kay la. Antre. Pase antre. Chita, men malèt la la non. Konnen w lakay ou, pitit. Ou wè jan peyi a bèl? Ay, chita cheri, chita. Ouh, nou bouke, ou pa swaf non, ou pa bezwen anyen pou bwè non. Aprè sa, kijan vwayaj la te ye? M pa mal non, m konnen machin, m fatige. Ou bèl, gade l sanble a manman l. Humm, aprè sa tout bagay anfòm, ou di w poko vle anyen ditou. Mezanmi, e pa de kontan m kontan wè w non pitit mwen. Mwen menm tou, e pa dat m ap priye Bondye pou m soti Ayiti, m kontan. Pitit e pa fòt mwen, m pran nouvèl manman w mouri a, m te pale sa avèk mari m, m te di konsa de tout fason, fòk mwen voye chèche w. Se mari m, se pitit mwen, kouzin ou, tout bagay. Kounye a la menm m di konsa fòk mwen voye chèche w menm. Kòman anba a ye menm pitit? A ou konnen Ayiti pwoblèm gaz, pwoblèm kidnapin. Wi pitit, m tande afè kidnaping sa, e pa dat bon sè m tap mouri, te mouri la m ta pral nan antèman. Cheri, pran bebe m antre anndan. Oh, ou gentan ale? Bon ou poko menm pale ansanm avèk nyès ou menm. E nan kay la li nan gentan pale. Enben pa gen pwoblèm. Kounya la menm m tap gentan vin nan antèman pitit men afè kidnaping nan m tande a m pa ka met pye. Ah ok m konprann wi, antèman te fèt byen tou, ou konnen pa gen mwayen nou voye l ale jan n kapab. Enben, mezanmi, anfen pitit, ban m di w non pitit, ou wè m voye chèche w isi? Ou wè jan w wè peyi sa bèl la, lè n ap vini an ou wè kòman tout bagay byen bèl la? E konsa li s on danje tou cheri. Ou wè isit, m gen tout tan sa isit, mwen se lekòl, legliz, m konnen. M ap pral mete w lekòl la, tout bagay, nou pral legliz ansanm. M pa ba w zanmi, se mwen menm mari m ki zanmi w avèk kouzin ou. Ah ok, m konprann. Men matant, mari w la pa lèd ti gason, jèn ti gason sa. Ah ou konnen, ou konnen nou menm ras sa nou pa pran moun lèd. Ah ok, lè a moun sa yo Ayiti, se avè yo nou zanmi wi. Kòman sa? Kòman nou zanmi? Kòmsi nou pale avè yo, nou zanmi avè yo. Enben se tonton, m pa gen pwoblèm, ou ka zanmi l se tonton w. Ou konprann? Se tonton w pa fatige w, ou ka zanmi l, si w gon pawòl pou w di, ou vle pale avè nou, konsa tou lè w al lekòl, si yon moun ap pale avè w, ou ka pale a tonton w, ou ka pale avè m. Ok? Ah ok, m kontan sa, m kontan paske w te voye dèyè m Ayiti, paske m pa. Enben w pa gen pwoblèm cheri, w ap lakay ou e pitit sè m ou ye, ou konnen. W ap viv byen. Ah wi, mèsi. Enben pa gen pwoblèm cheri, m pral moutre w chanm ou, kay pou ou. Dakò, mèsi. Enben dakò cheri, ann ale non, paske m konnen ou ka fatige, ou te nan wout lontan, ann ale pou al repoze w bebe. Ban m pran bebe pou ou cheri, ban m pran bebe pou ou. Soso, Soso, ou renmen kouzin ou? Ou renmen kouzin? Ann ale, pran pran malèt ou, non m al moutre w chanm ou cheri. Antre non, mèt mache, se pa m di w kay pou ou, kay matant ou ye pitit. Bebe. Bebe pa byen la nan menm la menm non Jezi. Mezanmi yon travay sa yo pou m al fè la wi Jezi. An poukwa pa Blama pa ta ede m fè yo. Pa! Pa Blama! Vini m pale w nyès mwen cheri. Oh. Kote ou te kouche? Pa Blama sonje m di w mete rad sou ou, m pa renmen jan w ye anndan kay la. M santi m alèz konsa paske. Kòman w santi w alèz konsa? Ou janm wè m mete jan de bagay sa ou wè vant mwen deyò? Mwen se konsa. Atansyon avè m tande. Tande non cheri, bebe pa twò byen nan menm la l pa vle ret kouche. Lave veso yo pou mwen non, silvouplè. Lave veso? M pa konn lave veso Ayiti non. Kòman sa? Ki laj ou ou pa konn lave veso a? 18 an men m pa konn lave veso. Ayiti pou kras pa rantre anba zo. Oh oh! Bon, men m pran. Men m pran. Kòman sa pou kras pa rantre anba zong ou an? Se jèn fi w ye, fòk ou aprann e lè w rive ka mari w. Sa w fè? Mari a peye bòn matant, si l pa ka peye bòn, m pran moun ki ka peye bòn. Mèsi sè m. Ebyen, ok. Silvouplè, kenbe bebe pou mwen, ban m al lave veso yo. Hey! Timoun kounye a yo, Jezi! Hey! Enben, kenbe pitit la pou mwen sè mwen. Ban m al lave veso yo. Hey! Gade kòz moun a jèn kounye a yo, Jezi. Chita la tande. Chita non pitit sa w genyen oh. Chita oh. Tati! Tati! Cheri! Pandan bebe la l pap kriye a, ban m gentan fon ti soti deyò a m al fon ti mache, m al konn peyi a, m ap bare bebe a zòrye wi pap tonbe. Enben, al degaje w non, pran prekosyon nan lari a sèlman. Enben, bon, m ap kite sa yo, m ap fin lave yo talè, ban m al pran bebe pou l pa tonbe. Chita non pitit, m ap ba ou a zòrye. Konsa w ta pral lage pitit mwen an la, li tou malad la. Èsi sè mwen. Senpleman pran prekosyon nan lari paske tè Sendomeng son tè glise l ye. Ou ta mete yon kòsaj sou ou pitit, konsa w pran lari a. Ayy m antrave. Jan chache jan twouve. Lòt la rete l di l pap lage veso pou kras pa antre anba zong li. Se pa pitit sè m li ye m konnen manman l mouri m tou fout li deyò la wi. Nan kisa m pran la? E toutouni l vle mache. Gade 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 de kòz timoun 2000 kounya yo. Eeyy bon m antrave. Men kounya l di m fò l mache pou l al gade lari pou l al sesi pou l al sela. Humm banm jere pitit mwen papa. Mwen m je m la pou m wè l nan sendomeng papa. Humm vibe sa dròl. Ah bonswa. Sa va? Wi. Sa e premye fwa m wè w nan zòn nan? Ah wi, m fenk vini, m fon ti mache nan zòn nan pou m gade. Konbyen tan w gen nan zòn nan la a? E kèlke jou. Matant mwen te voye m dèyè m Ayiti kounye a m vini. Oh atansyon cheri, m gen mari m nan zòn nan. Oh waw. M pa ta vle nan zen avè w, paske depi m jwenn mari m nan monchè, m ap blese w, m ap manje w. Non cheri, ebyen sa pa pwoblèm nan, ba yo se prese mwen. Non non cheri, m pa janm pataje mari m. Oh bon se sa k ap bon sa. M pa vle l. Bon pa gen gason ankò nou oblije. Non cheri m pap pataje, m pap konn mizik sa, m pap pataje nonm sa, m pap separe nonm sa. Tony Mix di pa gen afè kite moun pou moun, se kwense moun met moun. Mon Dieu! Comment tu t'appelles? Paulama. Ah ok, se Julie. Dakò Julie. Ou pa lèd non, ou anfòm, ou sexy, nou ka zanmi. Merci, menm mwen m renmen stil ou. Nou ka zanmi, pa gen pwoblèm paske m fenk vini m pa gen zanmi. Ah ben ok cheri, pa gen pwoblèm. Pou al banm kontwòl vil la. Non m ap ba ou l cheri. E mwen ki gen tout blan yo, tout gran nèg yo cheri. Oh! Ah! M ap ba ou yo. T'as quel âge? Merci, 18 ans. 18 ans, ok, ou jèn. Pran tèt ou cheri, ou pa bezwen pè, m ap jere w. Mèsi, mèsi. Ok, e m pa ka konn kay ou? Ou kapab wi. Ah ben, ale pa twò lwen? Pa twò lwen non. Ah, nan ki kay ou rete? Nan bèl mezon, bèl kasa? Ah, li pa mal non. Ah, ok. Fè efò. Ah ben, ok, alon. Humm vibe sa dròl.